heures de temps, ils sont passés de 10 000 à 100 K. Déjà là, oh, YouTube a pensé que là, que ce sont des robots. Merci. C'est pas, Il y a quelque chose qui n'est pas trop correct. Qui n'est pas normal. Tu vois, ça fait un. Maintenant, quand on a posté les vidéos, il y a une vidéo qui est haïtien, yo. Non, vraiment, nous, Oui, oh, on était live, on attend 3 heures pour aller. C'est fou parce que la vidéo sous, et vidéo de Ariana, en 1 heure, ça a eu 130, 127 000 likes. YouTube a pensé que non, là c'est problématique, il y a un problème parce que c'est pas, vu pour une nouvelle chaîne, pour passer de, parce que tu sais que à 100 K, on prend un trophée, trophée de 100 K. Oui, oui. Tu vois. Donc pour une nouvelle chaîne, le couleur argent. Argent, voilà. Donc pour une nouvelle chaîne, c'est difficile de passer de 10 à 100 K. C'est pas logique. Donc l'algorithme pense que c'est un bot. Même pour la vidéo d'Ariana, il pense que c'est un bot qui fait ça. Donc, oui, on doit prendre des pour calculer les C'est ça, c'est ça. Donc, on ne peut pas personnellement. Et Tati, men, nou, ou konnen, mwen renmen nou anpil, dakò? Mwen Oui, ça c'est vrai. Tout Ayiti, mwen renmen, dakò? So, je ne peux pas même, moi-même permettre, ni Bovan, de désactiver les commentaires de Ariana. C'est fou. C'est pas possible. Oui, j'ai dit ça à tous les Haïtiens. J'ai dit c'est pas vrai parce que là, c'est YouTube qui fait ça. C'est grave, c'est grave, on peut pas faire ça. Même en fait, parce que nous, on aime ça. L'engouement, les commentaires, les likes, nous, on adore, nous, on adore. Donc, si Ariana a peut-être même 1 million de commentaires, c'est bon pour nous, c'est bon pour Biko TV, donc on peut jamais désactiver ça. C'est YouTube même, d'accord? C'est YouTube même qui a d'abord désactivé pour analyser, d'accord? Et dès qu'ils vont finir, ils vont tout rétablir et c'est fini. Ouais. Tu vois, c'est fini. Ok, on comprend et je vais expliquer avec tous les Haïtiens parce que tu connais que je suis Tati Mendel, Queen of Masisi, et je vais expliquer avec tous les Haïtiens, Queen of Drama, je vais expliquer avec tous les Haïtiens et je vais faire tous les Haïtiens de comprendre ce qui se passe. Oh, voici l'autre, oh, la jumelle de Ariana. Salut, ma petite fille. Oui, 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 et moi. Pale anpil, show. Oui, oui, oui. Alors, Michon, tu dois parler français parce que là, on est en Afrique. Non, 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 non. Tande, nenpòt lang ki pale la, m ap tande, m ap konprann, m ap pale kreyòl, men, ok? Non, tu dois parler français, parler Michon, parce que moi, je parle pas créole. Tu dois te mettre, tu dois te mettre international. Ou konprann. Mèsi, mèsi, mèsi Tati Mendel. Parce que Jojo doit comprendre. Jojo doit comprendre. Pale anpil. Yeah, Jojo. Pardon, exprime en français. Non, non. Piti, piti. Non, non. De temps en temps. Non, non, kreyòl m ap pale. M ap vann lang kreyòl la, menm jan tou, m ap vann lang fransè a, m ap vann lang kreyòl. Mwen vle konprann e sa ou di. Se sa, non? Sa, Wi, ou vle konprann sa l ap di yo. Vwala, sa l ap ou di, ou di. Ariana chérie, kòman ou ye? Kreyòl sèlman m ap pale la. M pa pale anglè, ni fransè, ni espanyòl. Kreyòl sèlman. Si w pale fransè avè m, m ap tande fransè a, m ap ba w repons an kreyòl. Wi, li t ap esplike Palan Pi Show de sa k pase YouTube lan. E vrèman vre sa l di a make sense, paske there's no way pou yo ta bloke kòmantè yo. Ou konnen YouTube, li te gen yon paj ki te 10K follow, 10K subscribers, and then li go, li gentan ale nan 100K subscribers. So, ou konnen YouTube ap verifye pou l wè èske tout bagay yo orijinal, èske yo real. Sa pa vrèman gen rapò avè yo. Ok. So, ba yon ti tan, tout kantite views Ariana yo ap monte. Yo gen pou yo monte back. Ok. Ok, e Jojo te nan apèl la talè a, li te eksplike, yo voye prèv, yo voye prèv vini tou. Wi, yo dezaktive mwen de 18 an. Se egzakteman sa. Si w wè kòmsi poko gen kòmantè, konn se YouTube ki poko bay aksè a. Yo jere sa. Men avan, li pa t aktive. Men mentnan, li aktive kounye a. So, mwen se n ap pran yon ti tan pou nou wè si moun yo ka fè kòmantè. Ok. Ok? So, mwen se... Men Jojo, les commentaires, se konte osi? Non, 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 non. Les commentaires sont pas forcément comptés. Views yo sèlman. Ok, views, ok. Views. Nombre de vues, ouais. Oh, views se kòmantè. Men kòmantè yo tou, li gon wòl li jwe, Mendel. Kòmantè yo, se li menm ki pral kòmsi pèmèt obo a li menm li fè videyo a mache plis tou. Ok. Ou konprann sa m di w? Ouais. Yeah. Oui, c'est possible, c'est possible, c'est vrai. Mais c'est sur les vues quand même. La personne qui aura plus de vues, d'accord? C'est sur les vues, c'est surtout les vues. Ok. C'est très bien, c'est très bien. On a la belle Ariana par ici, la reine d'Haïti. Ok, est en train de te toucher, Ariana. C'est sa jumelle, non? Oh, ta sœur, ok. Ouais, sa sœur. Donk, Tati Mendel, c'est bon, on a compris ensemble. Oui, je compris. Je vais expliquer avec tous les Haïtiens. Ne t'en fais pas, Jojo. Et tu connais que les fans, on a des fans qui s'en foutent, on a des fans qui a la tête s'assit sur les épaules. Je vais parler avec les Haïtiens et je vais les expliquer pour pardonner ou bien pour laisser couler toutes les choses, Non, faut leur expliquer ça. Les énergies négatives. Regarde, tu sais, Tati Mendel, c'est primordial qu'ils sachent que Ariana est entre bonnes mains. Il n'y aura pas d'injustice, il y aura pas, on sera vraiment carré et réglo sur tous les plans. Que ce soit pour tous les pays et que pour elle-même, on sera réglo sur tous les plans. Il n'y a pas de favoritisme ou bien de défavoritisme. Non, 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 non. De 1 à 12, les 12 sont vraiment pris à la même hauteur. Donc, non, non, Très bien, c'est très bien, merci. Ok, men, e pou kesyon de èske gen moun ki ka akonpaye Ariana, kòman sa ye? Oh, Jojo, se... Mèsi anpil, mèsi, mèsi. Pa de pwoblèm, chérie. Ce que Parler Anpil Show veut savoir, il veut savoir si un ou deux ou bien quelques membres d'Haïtiens qui peuvent venir accompagner Ariana pendant les moments. Est-ce que ça, c'est possible? Normalement, en finale, oui. Ok. En finale, vous avez la possibilité. Mais même si, bon, de toute façon, c'est en fonction de l'évolution du jeu. Mais c'est primordial en finale. Parce que lorsque les candidats sont en plein matching, il n'y a pas de personnes qui viennent les assister. Ok. Ok, so, Ils sont dans une villa seule. Sinon, tout le monde pouvait appeler des gens et ça va devenir du désordre, tu vois. Oui, je comprends. Ok, Ayisyen k ap gade nou la, Ayisyen k ap gade nou la, Jojo fè konnen ke nan moman sa la, non, men nan final la, wi, gen moun ki ka ale pandan final la. So, sa m ap di moun yo, nou pa pale lang, men nou tande tout lang. Nou pridan avèk tout bagay. C'est bien, c'est bien. E kreyòl m aprann mwen menm, ok? Mwen ba ou, Men Jojo, yon fanm afrikèn. Yeah. Ah ouais, Jojo pa pale kreyòl, se fransè l pale. Il est célibataire. Il est célibataire. Li célibataire. La grande finale va faire dans un grand espace, pas vrai? Oui, dans un grand espace. Et si les Haïtiens veulent venir, ils doivent acheter des billets. Demande à Ariana, il y a des Haïtiens au Togo ici qui sont arrivés lui rendre visite. C'est vrai? Oh, on a les Haïtiens tout partout, mon Dieu. Les Haïtiens sont tout partout dans le monde. Ariana, autant de moins. Oui. Ou la, Ariana, ou tande? Voilà, essaie de lui demander, essaie de lui demander. Il y a des Haïtiens qui sont venus te rendre visite. Yo di konsa, gen anpil Ayisyen konn vin wè w, Ariana. Ayisyen rete tout kote, wi, wow. Gade yon nasyon. Wi. Wi, gen Ayisyen ki te vin wè m Togo yè. Sa w di m la? Yè, Ayisyen te vin wè m, yo pale kreyòl avè m, nòmalman, wi, te gen Ayisyen te vin wè m. Oh my God. Yes, li bezwen rad, mezanmi. Lè yo kòmanse fè rad pou Ariana, m ap pote yo pou Ariana. Men èske w bezwen rad vre, Ariana? Èske w bezwen kòmsi yo pote rad pou ou? Se Sendomeng mwen chita la. M pa bezwen anyen. Fè rad pou li, designer. Kot designer? Se moman pou nou montre sa n ka fè. Ok, Ariana, èske w bezwen rad nan moman sa la? Yes, rad Ayiti. A drapo a. Mèsi tout moun ki voye kado yo. Mèsi, sa fè m plezi. Mèsi anpil. Men p ap vrèman gen bagay aktivite, p ap vrèman gen aktivite. Donk, aktivite k ap genyen se lè final, m panse. Ok. Oh, ok. Sa vle di lè final la ou gen gran rad. Mwen panse moun ki prale nan final la ka pote rad yo. Mwen panse moun ki prale nan moman final la ka pote rad yo. W ap bezwen gran rad a drapo a lè final la pou ouvè kò w. Yeah. Kale kò w. Te gen yon wòb. Mèsi. Donc, c'est bon, les gars? C'est très bon, Jojo. Je vais venir avec plus que 100 personnes à la finale, ok? Ok, no problem. Pa gen pwoblèm, pa ka gen pwoblèm. Ok, Jojo, n ap pale, m ap ekri sou WhatsApp. Ok, ok. Video Ariana ki nan 471 000. Combien? 471 035. Ah, 471 000 vues. Mezanmi, voye ti kado sou mwen. Gade jan m fè nou jwenn enfòmasyon yo la. E Jojo konprann. 167 000 like. Sa pale anpil show final pap prale. Nou pa tap pran anyen, nou pale anpil. Non, ata, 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 ata. Ou tap konprann paske l ap pale avè m la, m reponn li, so m pap pale fransè baz. M di sa nan live la, m pap pale ni fransè, ni anglè, ni espagnol. Aha, mwen Tann, mwen wè sa, mwen wè sa tout kounya. Mwen wè sa kounya. Yes guys, Jojo gentan pale, l esplike tout bagay paske nou konnen mwen m son rèn, depi yon bagay mal pase fò m al chèche konnen kisa k genyen, what's going on. So, video Ariana a sa k pase se paske yo gen yon paj YouTube ki nouvo. Adan se vrè, se vrè. Paj YouTube la te gen 10K subscribers. Paj YouTube la soti de 10K, l ale 100K. Li pa 10K. Ariana li menm mete yon chalè nan YouTube la avèk video l lan, sa li a la. Men li te avèk 2000, 2000 li te ye, li te avèk 2000. 2000, ok. Thank you so much, thank you so much, pitit mwen kyè sa. Tou pran ti abòne timoun, tou pran ti abòne pandan live la moute a la. 2000 subscribers. Yeah, 2000. E kounya sa k vin pase se akoz Ariana, views Ariana yo ap moute, moute, moute. Mèsi pou lanmou. YouTube oblije kanpe l pou l ka verifye what's going on. Se pa yo ki te bloke anyen. Lanmou ou voye pou Ariana, se two. Wi, nou renmen Ariana anpil. Yeah. Nou renmen Ariana anpil. Se la reine d'Haïti. So se sa fè m te vin la pou m te pale a Jojo, pou m te konnen tout bagay de tout. Chanel la gentan pase avèk nenpòt. Woy! Chanel la gentan pase avèk 167 000 abòne. Yo pral voye plak la pou yo. Yo gentan fè long jou wi. Men chanel sa pat gen lane pase? 2000 abòne li gen. 2000 abòne li gen. Oh ane sa abe ou fè yo gentan fè 100 bagay sa wi e nou Sezi Romeo. Ou konnen Ayisyen, ou konnen gen anpil ayisyen ki eklere sou moun, ki pa gen kontwòl sa y ap fè, y ap bay lòt moun views tou. Ey, gon ti dam ki dèyè nou. Oh, oh, gen moun k ap fè views, fò n pridan, kontinye gade videyo yo, paske la gen yon moun ki avè 93 000 la. So, fò n kontinye gade videyo yo. Guys, voye kado, on voit du cadeau, parce que moi j'aime les cadeaux. Ok. Ok. J'aime beaucoup les lions. Mwen renmen kado tou. Mwen renmen kado tou. Ou renmen kado tou? Ou renmen kado? Yes, mwen renmen kado tou. Si ou vle voye kado pou mwen, se byen. Wi, voye kado pou Jojo. Pwouve, pwouve lanmou. Pwouve lanmou. Men Jojo, bon konn pale kreyòl, non? Pas encore. Pas encore. Ou pale plis kreyòl, apre ou menm se Axel, apre Axel kontan. Se, se, ay non, ay non, vrèman, Ayisyen, Ayisyen yo twò janti. Samuela, Samuela tou, Samuela. Samuela pale kreyòl tou. Guys, voye kado sou mwen. Gade mwen k ap chèche enfòmasyon pou nou la. Oh, aba koda pa fè pwa, koda pa fè pwa nan views non. Mèsi anpil. Mèsi anpil guys. Chak moun ki la ban yon ti bagay, JPX, tout moun nèt byen blan ban yon bagay paske mwen pral e mwen pral nan Afrik la la wi. Romeo, Kilè yap voye mwen nan Afrik la pale anpil cho. Fò nou fèm konnen wi paske pou m ka mete l nan kalandriye mwen. Mèsi guys, mèsi anpil guys. Lè final la, Empress Mimi. Ok, nòmalman mwen menm Mendel, pou kesyon de voye moun ale a, mwen menm m pap chwazi moun, so pèp la kap chwazi. Nenpòt sa moun yap voye a m kanpe dèyè l, ou konprann sa. Ou pa tande Jojo moun pa bezwen ale, se ti gon bagay yo bezwen pote pou ale Ayiti a, rapò avèk peyi an. La yon moun ka pote l ale. Jojo di pa bezwen voye moun. Paske moun yo pap gen aksè avè li. E lè final la sèlman kap fèt nan yon gran espas. Lè sa m pral avèk, oh, m pral bay ti gason fè yon gran, yon gran wòb pou mwen pitit. Ah, yon gran drapo, yon gran trenn. Ma grande sœur chérie. M pral remèt yon gran bagay. Sa m te remèt Ayiti a Ok, Mendel, Mendel, mwen menm, mwen menm Mendel, m panse ke final la, gen lòt moun ki ka ale, menm ke moun nan pa enfliyansè, moun nan ka ale. N'est-ce pas? Bon, par contre, Tati Mendel, j'ai vu qu'il y a beaucoup, Jocelyn m'a dit qu'il y a beaucoup de personnes qui savent pas comment ça va se passer, comment on vote, comment on joue. Oui, on a besoin de connaître toutes ces choses. Tu peux nous expliquer un peu? C'est parce que le jeu n'a pas encore commencé, tu vois. Parce qu'on s'est dit que le 27, le jeu commence le 28. Le 27, la journée du 27, on va prendre cette journée-là et parler de tout ça. Donc ça veut dire qu'on fera même une vidéo avec Ariana, d'accord? On fera en français, elle va traduire en créole. Comme ça, elle pourra expliquer à tout le monde comment ça se passe. Que ce soit les jeux de table qui se feront dans cette salle, d'accord? Que ce soit comment jouer aussi. C'est pas à 5, d'accord? C'est la première équipe qui arrive à 3, d'accord? Et en même temps, que ce soit tous les votes, on va tout expliquer. Le site pour voter, comment ça se passe, comment les points se passent, exactement. Le cœur aussi, parce qu'il y a une partie qui s'appelle une partie du cœur. Tout ça, on va expliquer ça dans une vidéo qu'elle va traduire en créole pour toutes les personnes qui sont haïtiennes, qui parlent pas forcément correctement le français, mais qui comprennent très bien le créole. Comme ça, elle va pouvoir le traduire et vous allez tout savoir de A à Z. Dakò? Trè byen. Oh my God. 502 000 views. Oh my God. Ah, non, oh my God. Non, non. On a besoin de millions, les gars. On a besoin de millions. Je vais chauffer. On va chauffer. Nan 3 è tan, 3 è tan, 502 000 views. Gwo deal Supermat. Oh, gwo deal Supermat, m bezwen pou foure Ariana nan biznis tou. M ap pale avè w prive. Paske m bezwen pou Ariana gen biznis lè l sot an Afrik. Non, c'est trop. Alright, gwo deal Supermat. Oh my God. Mwen gen pou m pale avè w de sa. Josma, mèsi anpil, Josma. Thank you. Josma, je viens d'expliquer à Tati Mendel. Donc, le 27, on va faire une vidéo, d'accord? Mwen, nou voye yon ti vidéo pou vous. Pou nou. Non, pou nou, voilà. Pou nou. Pou kiyès? Pou eksplike tout sa ki pral gen. Je m'améliore, je m'améliore en créole, hein. Ok. Non, maintenant, tu parles très bien créole. Oh oui. Mwen fè yon ti vidéo drôle ak Ariana. An kreyòl. An kreyòl, an kreyòl, 100%. Non, un peu mélangé, mais 100% an kreyòl. Romero, mezanmi, voye kado paske tout moun t ap bay tèt yo pwoblèm. Nou konnen antanke yon gran diva, mèt dè mèt, gran lam de limena, se mwen ki mèt beton an. E mwen Tati Mendel, Mendel tou limen an. M oblije te kontakte Jojo pou l eksplike de A a Z, what's going on, kisa k pase. Kòman fè kòmantè pitit fi m nan te alò. Gwo baryè a ouvè rale l pa m te kite l ouvè pou m ap vini. Kòman fè nou pa t ka kòmante. So se sa Jojo t ap esplike la e li ban nou tout prèv yo. So guys tout bagay kòrèk pa bay tèt nou pwoblèm. Trè byento mwen pral an Afrik mwen pral pote bèl designer ki deside fè de gran rad pou Ariana. One love, one love, one love, one love. So, mwen menm mwen pral an Afrik, mwen pral Togo pou m al pote yo ale pou li, ok? So, n ap mobilize, kontinye al gad videyo a guys sou YouTube. Voye kado bay Jojo, voye kado pou mwen. Jolie Grimel, merci Marc David Massay, c'est très gentil. Oh mon Dieu. Oh my God. Marc David Massay, se Ariana k voye kado pou mwen la. Merci Gwo Deal Supermart. Ok Jojo men Jojo. Mèsi anpil. Dakò. E apre sa. Esplike, esplike sitiyasyon pou tout Ayisyen. Wi, mwen sot esplike yo. Kounye a la gen koze, quelques gens dans les commentaires a dit quand les votes va commencer, les votes pour aller voter, c'est quand? Se le 28, se pou sa, le 27, nou ka esplike pou nou. Dakò? Nou ka esplike tout bagay, tout bagay pou nou. Ok, à partir de 28, on va commencer à voter. Le 28, tout commence le 28. Et avant d'aller en live, Ariana sera en live pour aussi vous expliquer, pour vous lancer. Et dès qu'on lance en live, c'est bon, tout commence. Ok, c'est très bien, guys. À partir de 28, n ap ka al vote, prepare nou. Depi 27, y ap gon videyo, y ap apati de midi, pa vre? Wi, a pati de midi. Se sa. L ap 8 è pou nou. Men nan ki kou yo ka pran nou. Gen yon moun ki eksplike m. Yo ka kite n vote pandan tout maten an nèt. Vòt la fin a 24 è. Vòt la se 100 pwen. Se li k pi wo. Yo ka kite n vote, n vote, n vote. Nan fen an, yo menm yo anba, yo jis snipe. Lè l pral fè minwi a 11 è 55, yo snipe. Kiyès nan vòt w ap pale la? Se vòt kado a? Èske se vòt kado w ap pale la? Byen blan. Non, vòt. Konn jan pou l snipe. Magdaline Massad ap Talè Mendel, talè Mendel, Mendel, talè Mendel. Ki de jan de vòt w ap pale la, Ariana? Sa e vòt sou link lan, sou website lan. Wi, wi. Ok, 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 ok. E snipe, yo snipe vòt. Èske nou tande byen, guys? Redi l ankò. Véronique Duperval ap snipe. Tout gwo bòs. Mendel, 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 lese ba l eksplike moun yo egzakteman sa l ye. Ou mèt pale, Ariana. Eksplike moun yo. Vòt yo se kòmsi yo ka kite nou ap vote pandan tout jounen an. Epi midi 50, alò minwi 50, y al vote yo menm. La minwi 50, bò kote pa nou, m kwè l ap 8 è. 8 è l ap ye Ayiti, l ap minwi an Afrik. Donk yo menm yo pral vote nou, alò l ap 11 è 50. L ap, ann di midi. Epi nou menm l ap 11 è, l ap 8 è pou nou. Non, midi l ap 8 è pou nou. Paske nou gen 4 è de tan. Yo gen 4 è tan anplis nou, yeah. L ap midi kote yo a, l ap 8 è, 8 è di maten pou nou, yeah. Nèt li pa twò bon, guys. Nèt li pa tèlman bon. Yes, guys, se konsa, mobilize, guys. Mendel. Wi, ok. Voye kado sou Jojo, voye kado sou Jojo guys, voye kado sou Tati. Nou mezanmi nou pran fanm yo, ba nou pa vin pran abòne, gwo dil sipè mat nan Blackstone. Nan live konsa gen 9000 moun. Tati Mendel ap pale a Jojo, l ap chèche enfòmasyon pou nou, nou pa ouvè kò nou, sèl mwen k ap pale franse la, pale anpil cho pa rache yon mo, si pale anpil cho fè etyen, m son marengwen k mòde l. Waw, nou mechan. Mendel, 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 ban m di w sa, m son nèg ki fè dwa. M di w sa. Ou wè espanyòl, m pa janm pale bagay sa nan lang mwen. M te lekòl, m te, wè, ban m di w, m fè 2 zan. Tande, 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 tande cheri, tande cheri. M te Sendomeng pandan 2 zan. Ou janm wè m pale menm bonjou m janm di an espanyòl? Jamè, m pa janm di espanyòl. M ap viv Etazini, m pa janm di yon mo anglè nan life mwen. Tande sa m di w la Mendel. E lè fini ankò, m son nèg ki fè dwa tou. Sa vle di fransè, apa Jojo t ap pale avè talè a, tout sa l di mwen konprann, m ka reponn an kreyòl, m ap vann lang kreyòl la. Jojo li menm se l ap vann lang fransè a, mwen m ap vann lang kreyòl la Mendel. E pa sa l di w baz, pa fè sa w ap fè a. Non Mendel, Mendel non. Relax. Mwen son moun ki plen pwoblèm, m ap reflechi, m ap pale fransè, M ap redi w sa ankò, mwen pale kreyòl, depi m leve, tande, depi m leve mwen wè, depi m leve se kreyòl tande.